à Béthel. L'Éternel m'envoie à Béthel. Élisée répondit, L'Éternel est vivant et ton âme est vivante. Je ne te quitterai point. Et ils descendirent à Béthel. Donk, mes frères et sœurs, e aswè a, si n ta fè yon ti konsiderasyon sou Betèl, pa bliye, sijè nou, kisa l di ankò? Lè a rive pou Bondye pa m nan pale. Donk nou te vle gade avèk ou gen twa konsiderasyon oubyen twa eleman nesesè ki pouse Bondye pale. Yè swa nou te wè premye eleman ki te pouse Bondye pale, se ke Dye pale selon sa volonte pou moutre le chemen de la gras e de lamou. Bondye pale selon volonte l pou moutre chemen de la gras e de lamou. E dezyèm eleman ki pouse Bondye li menm li pale, ki se lafwa e la soumisyon. Lafwa e la soumisyon. Sa se dezyèm eleman ki pouse Bondye pa m nan vre pou l pale. Fò gen lafwa e la soumisyon. E sesi, twazyèm konsiderasyon oubyen twazyèm eleman ke nou va wè, petèt demen si Dye ve, se lafwa e la pèseverans. Lafwa e la pèseverans. Ebyen, sa yo, twa eleman sa yo, donk, yo vrèman enpòtan e yo pouse Bondye pale. Premyèman, Dye pale selon volonte l. Li chwazi pale. Oke? Selon volonte l. E dezyèmman, li pale atravè lafwa e la soumisyon. E twazyèmman, li pale atravè lafwa e la pèseverans. Donk, dezyèm e twazyèm pwen an, demen si Dye ve ke nou va wè l ansanm, lafwa e la pèseverans ki pouse Bondye li menm li pale. Donk, aswè a, lè nou gade sou mo Betèl, yo di mo grèk la se B-I-T-L. B-I-T-L, li siyifi mezon. Donk, a Betèl, la se la mezon de Dye. E Betèl, li se yon lye ki sakre. Paske, efektivman, kote nou wè la prezans de Dye, nou wè se pa bagay òdinè. Kote la prezans de Dye ye, se yon lye sakre. Poukisa l sakre? M te ka di ke dans la présence de Dieu, se pa nenpòt moun ki ka rantre dans la présence de Dieu. Prezans, ou ka rantre. Men se menm jan, dans le tabernacle de Dieu, genyen nan tabènak la twa konpatiman. Genyen, premye konpatiman an, ki sa l ye? Le lieu saint. Dezyèm konpatiman an, ki sa l ye? Non, premye konpatiman an, se le parvis. Ok? Le parvis, le lieu saint et le lieu très saint. Sètadi ke twa konpatiman sa yo, genyen pavi. Pavi a, m te ka di se galeri. Depi w rive la, ou ka kanpe nan galeri an, ou poko gen aksè pou antre nan lye sen an. Atravè galeri ke ou ye a, lè w fin pwize w nan galeri an, ou pral wè èske w ka rantre dans le lieu saint. E sesi pandan w dans le lieu saint, e le lieu très saint, li rezève sèlman avèk les sacrificateurs, les hommes de Dieu ki konsakre pou sa. Jeneralman, sakrifikatè yo sòti nan ras Levi, sètadi se moun ki mandate, moun ki resevwa otorizasyon pou rantre la. Sa vle di ki kote, mes frères et sœurs, m ka konprann, ou pa ka rantre nenpòt kote. Men, sa k enpòtan, mwen anvi rantre. Paske, si yo di m gon lye trè sen, m t ap renmen wè kisa ki nan lye trè sen an. Men pou m antre nan lye trè sen an, gen dimansyon ke m ye nan lye sen, m bezwen prepare m davantaj. Paske lye sen an, m ka gen ti peche m ap mande padon, M ap mande Bondye padon, l ap fè m gras. Men lye trè sen an, li mande fòk ou sanktifye totalman. Sanktifye totalman, pou pa gen pyès kras peche anndan w. Se sa k fè, jeneralman, sakrifikatè yo, pou yo rantre nan lye trè sen, yo mete yon chèn nan pye yo. Yo mete yon chèn nan pye yo, yo mete yon klòch k ap sone. Non sèlman chèn nan la, klòch la la. Paske, depi w gen peche anndan w, klòch la l ap sone. E lòske klòch la sone, sètadi ou pa diy pou rantre dans la maison de Dieu. Mes frères et sœurs, li enpòtan aswè a pou chak kretyen k ap sèvi Bondye pou gon klòch anndan w. Lè w gon klòch anndan w, mes frères et sœurs, e gen dimansyon menm lè w ta vle rive ladan l, klòch ki anndan w nan l ap sone. E si klòch la sone, l ap di w non, ou pa ka antre la, gon bagay ke w bezwen korije. Ou bezwen gade lavi w, gade anndan w pou w wè egzakteman kisa ki obstak la ki fè m pa ka antre la, mes frères et sœurs. E lòske yon kretyen gen klòch anndan l, gen kote kretyen an pral rive, gen kote l pral mete pye l, li leve pye sa a pou l mete l pye a tou ret anlè, paske klòch la sone. Imedyatman klòch la sone, m pa gen lòt chwa se tounen pye a dèyè. Paske mwen oblije fè bak. Ebyen, yon kretyen k ap sèvi Bondye, ki bezwen rantre nan la prezans de Dye, mes frères et sœurs, pou benefisye egzakteman sa ke w ta dwe benefisye a, li enpòtan pou klòch anndan w nan toujou sone. Amèn legliz la. Konbyen moun ki dakò pou klòch la sone anndan w? M pa bezwen gen kòd nan pye m pou fyèl mwen pral pete. Men depi m rive la, m pral fè peche, se pou klòch la sone. E lè klòch mwen sone, mes frères et sœurs, m ap ka konprann wout ke m ap pran. M pa ka pran wout sa a paske m se moun Bondye. Gade, gon bagay ki enpòtan. Lè yon kretyen pa gen klòch anndan w, ou poko kretyen. Ou legliz tou poko kretyen. Paske moun ki klòch la, mes frères et sœurs, menm si l ta vle peche, l pa ka peche. Piske l di ke, e piske la semence de Dieu, la semence, yon semans, li abite anndan w. Puisque la semence de Dieu c'est la parole. La semence de Dieu c'est la crainte de Dieu. Menm si m ta vle peche, m pa ka peche. Ou pa konprann sa Bib la di w non. Menm si w vle, gen bagay ou gade w vle fè l, ou pa ka fè l non. Gen kafou rive mes frères et sœurs. Ou vle fè sa vle, paske w gade si w fè l l ap bon pou kò w. Ou gade si m fè sa l ap bon pou mwen. Epi kreyatè a, lè w gade klòch la sone, ou di non, ou pa ka fè l. W ap di waw, poukisa klòch sa nwi m konsa? Kite m fè l non, m a mande Bondye padon. Non, klòch la di non, ou pa ka fè l. Li kontinye sone jiskaske w fè bak. Men aswè a, mes frères et sœurs, mwen deklare se pou fè bak. Depi w wè peche, se pou fè bak. Depi w wè imoralite, se pou fè bak. Depi w wè mechanste, se pou fè bak. Paske klòch ki anndan w nan, se li k ap delivre w. Klòch ki anndan w nan, se li k ap fè Letènèl pale pou ou. Si klòch anndan m nan, bon, m pa konn kote mèt la ap pran, nan direksyon l ap pran, men se ke Betèl, ki se la maison de Dieu, men se yon lye sakre, konprann? Yon lye ki sakre. Betèl pa t tou rele Betèl. Betèl te rele Lis. E non Betèl se te Lis. Men lòske le patriyach, asavwa Jakòb, lè Jakòb fè yon vizyon pandan Jakòb a Betèl, Jakòb gade, li wè yon echèl sot nan syèl la, epi l desann sou tè a. E sa vle di m ap di w ke Betèl se yon lye de vizyon. Depi w nan la prezans de Dye w ap fè vizyon. Bondye beni w legliz la. E moun ki fè vizyon se moun ki pral lwen. Moun ki gen vizyon se moun ki pral lwen. Moun ki pa pral lwen yo, mes frères et sœurs, yo pa gen vizyon. Moun ki pa pral lwen yo se la yo rete atè a. Ou konprann? Yo pa gen vizyon. Men kretyen ki gen vizyon an, li konn kote l bezwen rive. Li konn kote l bezwen ale. E kote l bezwen ale a, pa gen pyès moun ki ka kraze destine l, paske fò l rive kote Bondye vle l rive a. E kote Bondye vle w rive a, kèlkeswa sikonstans fò m rive. E menm lè m pran tan nan, m pran tan nan wout. Gen moun la, y ap pran tan nan wout, mes frères et sœurs. Gen vizyon Bondye ba ou, w ap pran tan pou rive. Men w ap rive kanmenm. Ou tande sa m di w? W ap pran tan pou w rive. Madanm, ou mèt tan w ap pran nan wout la, w pa bezwen enkyete w. Ou mèt gade egzakteman. Menm lè gen moun k al kite w, yo te ansanm avè w, y al kite w. Yo fè manèv, y ale. Rete dans la présence de Dieu. Rete dans la maison de Dieu. Lè se Dye k ap pase avè w, l ap pase avè w jan l vle. E l ap pase avè w nan yon dimansyon ekstraòdinè. E lè Dye fin pase avè w, ou p ap tounen dèyè. E m ap di w sa, lakay Bondye gen echèl, mes frères et sœurs. E sa k fè ke si lakay Bondye gen yon echèl, premye ba echèl la, moute premye ba, moute dezyèm ba, moute twazyèm ba, moute katriyèm ba, se avanse m ap avanse. Mwen p ap tounen dèyè. M p ap tounen al pran premye ba a. Men si m pa t kite se Bondye ki te fè wout avè m, m ap retounen dèyè. Men moun ke Bondye ap fè wout avè l ap avanse, se devan n ap avanse, nou p ap tounen dèyè. Ou mèt gade bagay yo di, se vre. Mwen m p ap tounen dèyè non, mes frères et sœurs. M ap avanse. Konbyen moun ki dakò pou y avanse? Èske w dakò pou w avanse? Mwen ap avanse, m p ap tounen dèyè. Ah, m pa konn si moun bò kote w la ap tounen. Mwen m p ap tounen. Alelouya, m p ap tounen. Kèlkeswa sikonstans, m p ap tounen, se avanse pou m avanse. Pou m avanse! M avanse. Ebyen echèl la, piske se yon lye de vizyon, misye gade l wè yon echèl ap pase monte, pase desann. E misye di, bon, la, e kiyès ki sou echèl la? Ki se la prezans de Dieu. Se yon zanj k ap mache, moute desann. Donk, piske l ap pase, moute desann, e dans la théophanie de Dieu, il y a la présence visible de Dieu. E se ou gade, ou wè Bondye ap pase moute atravè yon zanj. E di, l'ange de l'Éternel, c'est l'Éternel même. Sa vle di ke l'ange de l'Éternel campe autour de tous ceux qui le craignent. Kisa l ap fè? L ap retire w nan danje. M konprann gen danje ou ka ye, gen sitiyasyon ke ou ka ye, moun ki ka retire w la, li pa gen lòt non, se Letènèl dèzame. Men pou l retire w, gen dimansyon Bondye pral pale pou ou, mes frères et sœurs. Gen dimansyon, menm lè w wè Dye poko pale, l pral pale. Li pral pale. Paske nan sa w ye a, Dye konnen w ladann, tande. Ou panse Dye pa konnen? Dye konnen nan sa w ye a. E sa m ap pase la, Dye konnen l. Ebyen, lè pou l pale, l ap pale. L ap pale. Epi sa se Bethel, mes frères et sœurs. Se la maison de Dieu. Li senbolize la présence et lieu de culte. Lieu d'adoration. Lye pou nou adore Bondye, mes frères et sœurs. Et Bethel aussi son lieu de transformation intérieure. Et Bethel, c'est lieu de rencontre avec Dieu. Kote n ka rankontre Bondye. Pi meyè kote n ka rankontre Bondye, se nan prezans li. Se nan lakay Bondye n ka jwenn Bondye. Gen bagay k ap pase la, se moun ki la k ap jwenn li. Moun ki pa la p ap jwenn li, se la pou la, pou benefisye sa k ap pase a. Donk se lye pou kapab benefisye sa k ap pase a. Men frè e sè, mwen di w ke lafwa, gen anpil bagay ke lafwa fè. Gen moun ke Dye pral pale, Dye gade lafwa yo. Yo gen lafwa pou yo resevwa sa Bondye pral ba yo. E yo dakò pou yo soumèt anba otorite Bondye. E yon kretyen, yon moun k ap sèvi Bondye, pri fò kretyen an ta dwe la soumisyon. E la soumisyon, mes frères et sœurs, la soumisyon, se yon ak volontè pou nou soumèt avèk la volonté de Dieu. Pou m soumèt ak Bondye paske Bondye gran. Pou m soumèt ak Bondye paske Bondye gen otorite. Bondye fè sa l vle lè l vle. M oblije soumèt avèk Bondye m nan. Men frè e sè, Bib la pale de yon nonm, yon fanm ki te genyen yon pèt de san. Yon fanm, li gen pèt de san, e Dye kisa l fè nan Mak chapitre 5, Bib la di ke fanm nan gen 12 an an pèt de san. E yo di ke fanm nan depanse tout sa l genyen kay doktè. Gen pwoblèm ou genyen mes frères et sœurs, doktè pa ka fè anyen ladann non. Ou ka bwè medikaman, ou bwè konprime jiskaske ou pa kapab ankò. Doktè pa ka fè anyen ladann paske maladi sa a, li pi gran pase doktè a. La Bib di ke fanm nan gen 12 an, yon pèt de san sou li. E yon moun ki gen san, se yon moun yo konsidere kòm yon moun ki enpi. E yon moun ki enpi, se yon moun ki dwe chita lakay li. Li ekskli de la sosyete. Gen pwoblèm ke yon moun genyen, sosyete a rejte w, li pa bezwen w ankò. Gen difikilte w ap travèse, menm manman w pa ka ret bò kote w. Paske pwoblèm nan twò rèd, li pa ka ret bò kote w. M te gen yon frè, e lè m te lekòl, yon kondisip mwen, misye gen yon maladi sou li. Misye santi. Pa gen elèv ki ka chita bò kote misye, paske misye santi. Tout elèv ap kouri. Mwen bon lè m ap pran pòz, m ap chache plis asistans pou jan m wè misye izole, pou m bay misye asistans. M ale bò kote misye pou m pale a misye, m pa ka reziste. Sant misye, m anvi vomi. Gen dimansyon lè w pran sant lan twòp, ebyen w anvi vomi. Nan m pale a misye, m di misye sa k pase? Misye di frè, m mache tout lopital ki genyen. Sant la toujou sou mwen, m pa janm ka wè sa k koz sant la. Doktè yo pa ka fè anyen pou mwen. Misye toujou santi. Misye izole, misye imilye. Gen pwoblèm ke w genyen mes frères et sœurs, tout moun ap voye w de kote. E sèlman Bondye k ap kenbe w. Tout moun ap imilye w, pa bezwen w. Men sèlman Letènèl. Paske Bondye n ap sèvi a, li pa janm rejte moun. Li pa janm voye moun jete. E sa k fè l di ke je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin. E nan tout kondisyon, Bondye la, mes frères et sœurs. Bondye la a minwi, Bondye la a inè, Bondye pa janm lage w. E m ap di w sa, ou menm ki t ap sèvi Bondye, si Bondye te lage w, menm yon ti tan, lavi w te ka fini mal. E paske Bondye kenbe w nan mache a, Bondye kenbe w. E paske w pafè, men se paske w se moun Bondye. Bondye kenbe w anba gras li pou l asire pwoteksyon w. Bondye beni legliz la. E paske yo pafè non. Gen machonn ki tèlman e ki tèlman malfektè. Li eseye tout bagay pou efase w. Men piske w gen Jezi avè w, Jezi di w li la, lè w ap ouvri Jezi la. Lè w nan kle kadna, lè yo panse yo pral tann poud ladan l, avan menm ke w ouvri, gen yon zanj ki mache devan. Epi li gentan touche kadna a, li di w gen aksè ou ka ouvri. Bondye beni legliz la aswè a. Moun Bondye a, tout sa ke w ap fè, Dye ba w aksè pou fè l. Ou gen lese pase pou fè l. Paske gen anpil bagay ki pase dans le monde invisible, la fwa li materyalize dans le monde visible. Gen vizyon konn fè, gen rèv ou konn fè. Antanke kretyen, gen bagay ke w fè nan dòmi, lè w leve fò w dezaktive l. Gen maladi w resevwa nan dòmi, fò w dezaktive l. Gen kou w resevwa nan dòmi, fò w dezaktive l. Men si w pa dezaktive l, sa w wè dans le monde invisible, l ap transfòme dans le monde visible. Men piske mwen kanpe anfas li dans le monde invisible, ebyen li p ap ka parèt dans le monde visible. Paske m te gentan kanpe anfas li. Lè w se kretyen w ap sèvi Bondye, mes frères et sœurs, li enpòtan pou tèrib. Li enpòtan pou envensib. E kèlkeswa sikonstans, li enpòtan pou se yon bon sòlda. E m ap di w sa, kretyen se sòlda w dwe ye. Ou dwe sòlda devan Bondye. Ou pa dwe lach. Gen kretyen ki lach, mes frères et sœurs. Gen kou ke ou resevwa, se pou lach ou resevwa l. Ou resevwa l. Paske tout sa k ap pase, Letènèl moutre w sa, tande. Ou depi w se moun Bondye, kèlkeswa mechan ap travay, ke Lesenyè ap revele w ke mechan ap travay. E lè Letènèl revele m ke mechan ap travay, li vle di m se pou m pran jenou m. Li vle di m se pou m antre nan konsekrasyon. Li vle di m deyò a la gon danje. Pa sòti san m pa priye. Li enpòtan antanke kretyen, avan m sòti se pou m priye. Se pou m chèche la face de Dieu. Paske yon moun k ap sèvi Bondye, mes frères et sœurs, gen jan w pran Bondye avèk neglijans, w ap peye neglijans la. Men jan w kanpe, gen jan w kanpe devan Bondye, ou pa gen pyès neglijans w ap kanpe, w ap peye. Paske lè advèsè a kanpe, l ap fè m lagè, m ap kanpe, m ap fè lagè avè w. E m ap fè lagè avè w. E pandan w panse se devan m ap kanpe, ou p ap kanpe devan m, m ap kanpe devan Letènèl dèzame. E sa k fè aswè antanke kretyen, ebyen se pou nou rantre dans la présence de Dieu à Bethel, pou nou adore Bondye. Men frè e sè, gen jan Bondye konn pale atravè adorasyon. Gon adorasyon w ap bay Bondye, yon adorasyon pete plafon w ap bay Bondye pandan w fèmen de zye w e gen yon zanj k ap pase nan sal la k ap touche. Gon zanj k ap pase, k ap touche. E se ke m di w, gen bagay ke Dye fè, gen òm de Dye, pandan w ap fèmen je w, ou tande gon men k touche w, pa di anyen, kontinye fèmen je w, ou pa bezwen konn kiyès. Paske gon travay k ap fèt, gon operasyon k ap fèt, mes frères et sœurs. M ap di w sa, m te gon pwoblèm. M te gon pwoblèm. M resevwa atak. Men atak m resevwa, e m santi m gon pwoblèm. M santi m malad. M malad debou. Se mwen ki konnen m malad. Men lè m santi m malad, m antre nan konsekrasyon. M antre nan lapriyè. E lè m antre nan lapriyè, Lesenyè revele yon sèvitè. Pandan m ap batay, m pa ka dòmi. Lesenyè revele yon sèvitè. Li di, al jwenn pastè a. Bay misye 7 jou de priyè mwen. Pou yon moun ba w 7 jou de priyè, mes frères et sœurs. E Letènèl sèlman ka voye l ale, ka rele l pou fè sa, wi. L ap dekouraje. Sèvitè a parèt, li di, Letènèl voye m kote w. Li di ou nan konba, ou genyen konba a deja, men gen yon ti presyon ke advèsè a bay, ou oblije kanpe nan lapriyè. Letènèl voye m pou m ranfòse w nan lapriyè. Pandan sèvitè ap ranfòse m, l ap ban m yon bakòp. Sa fè gen bagay ki enpòtan. Ou dwe gen konpayon jenou, tande. Ou dwe gen konpayon jenou. Gen lè sitiyasyon an gate, Satan pa ka fè w anyen, men l ap ba w presyon. Ou bezwen yon sèvitè pou rele sèvitè, m bezwen yon bakòp. Paske m bezwen yon bakòp. Bakòp la dèyè m pandan m ap frape devan. Bakòp la dèyè m. L ap ban m fouch, l ap ban m fòs pou m avanse. E m ap avanse avèk bakòp la. Men m ap gen yon sèvitè ki envite m nan yon fèt. M ale tou malad nan fèt la. Tou pran fòm. Epi pandan m fè sa, m fèmen zye m, m ap priye Leseyè. M ap adore. M fèmen zye m. Jeneralman, m tou fèmen zye m, m pa bezwen konn sa k ap pase. Atravè adorasyon m devan Bondye, m fèmen zye m. Epi lè m gade, lè m santi yon moun touche m. Moun ki touche m nan, m kontinye fèmen je m, m pa gade kiyès. Men sèlman, pandan moun nan touche m nan, m santi m ranpli di Sentespri. M santi m ranpli di Sentespri. Tout kò m tresayi, dlo ap koule nan zye m. M pa ouvè je m. Gade, te gen yon blan ki te nan sal la, kiyès Letènèl pase lòd vin touche m nan? On blan. Èske blan an konnen m? Blan an pa konnen m. Blan an vin touche m. Epi lè blan an fin touche m, blan an di, ou menm sèvitè Bondye, Dye di w maten an, ou resevwa yon doub pòsyon pou travay ke w ap mennen an, pou konba ke w ap mennen an. E m ap di w sa, mes frères et sœurs, gen konba ke w ap mennen, ou bezwen yon doub pòsyon. Konbyen moun ki dakò bezwen yon doub pòsyon aswè a? Gen konba espirityèl ke w ap mennen, ou bezwen yon pwisans anplis, alelouya. Ou bezwen yon dimansyon anplis pou mennen konba a. Alelouya! Konba sa w pap ka mennen si w pa gen yon gras anplis. Madanm, pran gras la, madanm. Sezi gras la, madanm. Mesye, sezi gras la pou konba w ap mennen an. Sezi dimansyon an. Ou pap ka fè konba sa a paske lemonn envizib ki kanpe dèyè w. Si lemonn astral kanpe, ebyen pandan lemonn astral kanpe, e la prezans de Dye kanpe. Epi kounye a, gen de fòs ki nan konba. Sa k pi fò a, l ap pase. E an verite, sa k pi fò a, se Letènèl dèza. Bay Bondye yon pla men non si w kwè l konsa. Sa k pi fò a, se Letènèl. E Letènèl dèzame, li pa janm livre moun k ap adore. Moun k ap bay yon adorasyon sensè. E pa adore nan ipokrizi, non. Moun k ap adore Bondye an espri e an verite. Sa vle vrè adoratè a, se moun ki adore an espri e an verite. Pandan m ap adore, Dye ap pale, syèl la ap pale pandan m ap adore. Pandan m ap adore, dans le monde invisible, gen dife k ap pran. Pandan demon anlè, gen dyab ki pa ka kanpe. Gen fòs fènwa ki te kouvri w. Pandan demon anlè, li oblije pa ka kanpe, li oblije chache kote pou l ale. Li oblije chache kote pou l ale, paske gon moun la k ap adore, gon moun la k de men anlè. Moun de men anlè pa konn pèdi batay. E se yon bagay serye. Moun de men anlè pa konn pèdi batay. Moun de men anlè pa pèdi batay. Gon sèvitè, yo te al touye Kawon Bòkò. Men a midi pou y ap fè espedisyon an, lè yo gade, yo wè misye nan yon chanm, de men misye anlè l ap adore. Dyab la di, m pa travay pou jan de moun sa yo. Bondye beni w legliz la. Se pou dyab di yo pa travay pou ou. Paske sa k anndan w nan, li pi fò pase sa k anndan dyab la. onksyon kòndòm nan, se pou yo di non, moun sa yo pa rele yo lakay la. Paske moun sa yo gen onksyon Bondye sou yo. Ebyen, mè frè e sè byeneme, fanm pèt de san, mwen di w l pèdi tout bagay. Li gaspiye tout lajan. Gen pwoblèm ou gen, ou pase yon premyè doktè, se pas yo fè avè w. Ou pa vle yo fè pas avè w. Ou al kay doktè sa yo, di doktè sa a bon, ou ale. Ou ale. Pran medikaman, pwoblèm pi rèd. Yo di w tèl doktè bon, kisa w fè? Ou ale ankò. W ap depanse lajan. Chak kote w rive, gen de 3 mil k ap pase. Gen moun ki vann kay yo. Yo vann machin pou yo chèche tretman pou yon pwoblèm ke yo genyen. Anyen pa janm fèt. Tandiske moun ki ka geri w la, li la. Moun ki ka geri w pwoblèm nan, li la. Kòman l rele? Letènèl dèzame. Lè fanm nan konstate l tande yon rèl, li di se Jezi k ap pase. Fanm nan di, bon, menm lè moun pa vle m sòti, men nan sa m ye la, kèlkeswa sikonstans, se oubyen m mouri oubyen m sove. Gen bagay ki rive nan vi w, gen de chwa. Se oubyen m mouri, oubyen m libere. Fanm nan di m ap brize tout baryè sosyal. Yo mete m apa de la sosyete, men m ap brize tout baryè. Men m ap rantre. M gon bagay ke m bezwen. Ebyen, pandan fanm nan ap avanse, gon foul moun ap kontrarye fanm nan pou l pa avanse. Men fanm nan gon pwoblèm, mes frères et sœurs. Li malad. Gen soufrans m ap andire. Ou pa konn soufrans la. Se mwen k konnen l. Se mwen k konnen sa Bondye fè pou mwen, kite m adore. Se mwen k konnen dimansyon pwoblèm mwen an, kite m pwostène devan Leseyè. Paske dimansyon pwoblèm mwen konnen l. Menm lè m ta esplike w frè m ou p ap konprann li. Menm lè m ta di w sa m ap pase. Menm lè m ta di w fòm imilyasyon ke m ap pran, ou p ap konprann sa l ye. Men m bezwen yon moun pou ki pale pou mwen. Paske medsen yo pa ka pale pou mwen. Manman m pa ka pale pou mwen. Papa m pa ka pale pou mwen. M bezwen yon moun pou ki pale. E pa bare m. Kite m ale. Yo kontrarye l. Obstak ki devan w ki fè w pa avanse a. Ebyen, kèlkeswa obstak la, n ap kraze l o non de Jezi. Fanm nan kontinye avanse. E lè li rive nan yon dimansyon, li bat, li bat, li bat, li touche ke wòb Jezi. Pandan l touche ke wòb la, mè frè e sè, Jezi kanpe. Jezi kanpe. M fini pa konprann aswè a. M pa konn kisa w gen kòm pwoblèm. Men si w touche l, l ap kanpe. Menm lè Jezi, li te kontinye ap mache. Men gen yon pawòl ke l vle di. Li oblije kanpe, paske li santi gon moun ki touche l. E m ap di w sa, la parole de Dieu dit que fanm nan k touche Jezi a, se lafwa fanm nan ki touche l. Paske fanm nan di yon bagay, si m sèlman touche ke wòb li, m ap geri. Si m, yon sèl bagay m bezwen fè, m pa bezwen Jezi depoze men sou mwen. Men si m sèlman touche l, m ap geri. Se lafwa, la conviction de la foi. Ebyen aswè a, lòske ou gen lafwa, Jezi oblije kanpe. Imedyatman fanm nan touche l, kisa Jezi fè? Jezi kanpe. Jezi di, wo, m santi m pèdi yon fòs. Paske gen yon moun ki nan pwoblèm ki touche m. Gen moun ki gen difikilte la a ki touche m. Gen yon moun ki imilye la a ki touche m. Gen yon moun ki pa gen valè ki touche m. Gen yon moun ki pa gen lajan pou l depanse lopital ankò ki touche m. Gen yon moun ki pa ka pran medikaman ankò ki touche m. Gen yon moun ki pa ka pran sewòm ankò ki touche m. M oblije fon kanpe. M oblije fon kanpe. M deklare se pou Bondye touche w aswè a. M deklare sa w gen kòm pwoblèm nan, si w te vin la malad, se pou w ale geri o non de Jezi. Jezi gade, fanm nan parèt tou tranble devan Jezi. Avèk anpil imilite, li di, se mwen ki touche w. E pa la parole de Dieu di, imedyatman ke fanm nan touche Jezi, san kanpe koup. Li kanpe koup. E m konprann ke san sa k ap koule a, e pa konsa l t ap koule. Li te gen yon fòs fè nwa. Li te gen yon vye demon ki te rann san sa ap koule. Imedyatman fanm nan, li kwaze avèk Jezi, sa k te sou fanm nan oblije sòti. E m ap di w sa maten an, aswè a, lòske w kwaze.